Vwala, jan m t ap pale nou de espas sa, n ap wè la se yon espas ki kòmsi reprezante an tèm fènwa, an tèm gwòt, men li la trè lontan. Lè n ap gade la, pou w vire ladan, se kòmsi w ap fè S, w ap trase yon koub, men sa pa anpeche ke li la trè lontan e an menm tan tou lè dlo ap pase, ou pa bezwen wè ki jan dlo sa pase avèk volim, ki wotè dlo sa monte, paske lè dlo ap pase, li pase anpil. E pou nou prezante w espas sa, ou ka pase la w ale nan Pirèt, ou ale kèlkeswa kote a, ou ale Oryani, ou ale tout Gwo Cheval la antyè, ou ale Twou Wòch, e ou ka menm pase la w ale Bodari, ou ale nan Sidès, men sa se wout nasyonal a pye a, e ok, sa se wout nasyonal a pye a, li mennen w anpil kote. La m te vle montre nou espas sa, sa se yon espas ki fèt an fòm gwòt, men anlè a oblije dekouvri. Ok, e pou la li menm, m ap gade pou m wè si imaj la ka klè. La toujou gen dlo k ap degoute anlè tèt so sa. Men kòm m pa remake sa kounye a, men te toujou gen dlo k ap degoute. M te plis vle montre nou espas sa, li fèt fòm yon gwòt, men se pa yon gwòt, se yon wout ki mennen w Gwo Cheval.